Retounen sou li, Ronald. Bon, ann retounen, paske nou te bay li nan tit. Donk, SDPJ, akonpaye de polisye udmo, l'OS 2, arete Rousta Louis, se konsa yo di nou li rele. Sa rive yè lendi an, andedan sèvis sikilasyon komisarya Dèlma 33. Dam sa a, ki fè tèt li pase pou yon polisye, abitye frekante divès komisarya ak lòt enstitisyon, tankou lokal DCPJ, komisarya Petyonvil ak nan direksyon jeneral lapolis lan. Lapolis arete fo polisye fanm sa a, abiye ak inifòm PNH li sou li, grad enspektè divizyonè li, epi yon zam 9 milimèt. Li t ap kondwi yon BMW nwa ki te gen ladan l yon ansyèn plak ki se LO 04 593. Rousta Louis gen 47 lane. Li di l te fè pati onzyèm pwomosyon PNH lan, men li pa t an mezi pou te prezante okenn dokiman ki te kapab pwouve li fè pati de enstitisyon an. Donk, vwala enfòmasyon an. Donk, sa vle di kisa? Madanm nan polisyè, li pa gen badj. Wi. Li pa gen menm yon sou chèk. Bon, al tande sa. Li pa gen. Eh, sa l pa gen ankò la, eh? M ap gad zam ki sou li a, yo di m se yon zam ki diferan de zam lapolis gen nan moman yo. Yo genlè di m zam sa, se yon Smith et Wesson madanm manzè gen sou li, madanm mezanmi, madanm nan gen sou li. Alòske lapolis gen Taurus, se pa vre, pa sa yo di, m pa konnen yo byen non. Taurus nwa. Kòmsi pou madanm nan, non. M pa konnen, m pèdi wi, Ronald. Wè, monchè, lè m ap gad bagay la, m ap mande èske se mwen menm ki nan erè oubyen èske se madanm nan ki nan erè, paske pa gen anyen ki pa endike w ke fi sa pa yon bon polisye. Men piga se manti y ap fè sou dam nan tou non. Non, men sa menm. Sa di ke jiska mentnan w ap gad imaj lan, w ap gad foto dam nan ke yo arete an, w ap mande tèt ou, èske se pa ou menm ki mal wè, ki mal konprann sa k ap pase a? Tande, se pa yon moun yo di ki antre nan komisarya nan yon jounen ki prezante tèt li kòm polisye non. Enfòmasyon k vin jwenn mwen, se yon dam ki polisye depi plis d'une dizaine d'années, ki frekante yon pakèt espas, yon pakèt direksyon, yon pakèt estrikti anndan lapolis la wi. Don la DCPJ e la direksyon jeneral wi. Wi, gen de moun ki di si l onzyèm pwomosyon, li gen pou pi piti 20 tan nan Lojik. Nan PNH la. Lojik. Li enspektè divizyonè, li gen, li gen, li gen, li fè pati onzyèm pwomosyon, selon sa l di la wi. Donk se yon moun la ki pati la pou près d'une vingtaine d'années oubyen plus d'une vingtaine d'années anndan lapolis la wi. Donk pandan tout tan sa yo pa gen okenn endis, okenn eleman, ou konprann, ki pwouve ke dam sa pa gen anyen pou wè avèk lapolis la? Non. Bon, ou pa konnen si dam sa pa ba w sèvis deja lè w al frekante DCPJ, pa egzanp. Gen dwa arete moun tou wi. Eh, oh, nenpòt bagay, monchè. Tout bagay posib. Sa vle di, pou l ap grandi avèk pitit li anndan yon kay, pwobableman timoun yo konnen manman yo se polisyè, manman yo se gwo chèf. 47 ans, l'âge amène la raison, men madam sa. Jiska prezan, m pa vle kwè sa. M pa mete enfòmasyon an dout non. Men Johnny Ferdinand pa anvi kwè sa. Gon delikatès wi, le fèt ke l se yon enspektris. Bon, yon fo enspektris, m ka di l konsa. Li vin parèt yon ti kras difisil ke Monchè si se pa de grad ki pi wo ke li, li parèt yon ti kras difisil ke moun ki, anfèt, pi ba ke li an tèm de grad yo, yo ta ka poze l kesyon, oubyen yo ta ka mande l kiyès li ye, paske, ekout, yon moun gen 3 ba sou zepòl li avèk yon etwal, se pa nenpòt chèf ki gen dwa vin kesyone l sou seri de bagay. Non, men ban m di w yon bagay ki trè senp. Sa m ta pral di a gen dwa yon ti jan delika tou, men kòmsi, Pandan tout tan sa, pa gon moun ki fè yon kout dwèt, ou konprann, pa gon moun ki di kèt, ou konprann, m pa t konn nan ki pwomosyon ou te ye, oubyen nan pale, etsetera, kiyès ki te kanmarad de pwomosyon l anndan lekòl nasyonal de polis la, ou konprann, pa janm gen anyen ki di sou sa. Dam nan ale nan direksyon jeneral, pwobableman l chita plizyè direktè jeneral deja, ou pa janm konnen. Wi, ou pa janm konnen. Alò, sa etone m ke l frekante DCPJ san ke DCPJ pa rive dekouvri sa. Kòmsi pou l al DCPJ, pou l dans les couloirs de la DCPJ, monte desann. Yo di m se yon dam ki raketè anpil tou. E, m pa konn si w gad videyo arestasyon an, Johnny, w ap wè ke gon minimòm de pridans ke polisye k ap arete dam nan, yo menm yo gade, yo pa menote l, e yo arete l avèk tout zam li sou li. Bon, èske si se te yon gason, dezole wi, sa m pral di a, e kesyon m ap poze, èske si se te yon gason, polisye t ap gen menm konpòteman an? Oubyen se pa rapò a grad li k fè yo gen konpòteman sa a? M pa konnen. Monchè, m panse menote l lan. Li pa yon kesyon de gason oubyen de fi. Epi dayè, avèk zam li sou li, w arete l. Ou pa konn kisa reyaksyon l ta ka ye. Ou pa konn kisa reyaksyon l ta ka ye. Mwen, se yon pozisyon prensip ke l ta kapab ye. Men m plis panse se pa respè, paske menm polisye yo pa konnen kiyès yo arete yo. Èske se pa dout, èske yo gen dwa gen dout genyen, polisye yo gen dwa genyen tou. Wi. Non, non, m panse yo konnen, yo konnen. Petèt, non, yo konnen, petèt yo pa vle fè twòp skandal, men sa m vle w note, Guerrier, men sa m vle w note. Polisye k arete madanm nan, pwobableman se yon lòd yo resevwa. Wi, yo konnen. Egzekite yon lòd, yo di yo, men poukisa? Wi. Men yo pa vle kwè tou. Wi. Menm jan avèk mwen, ou konprann? Menm jan avèk mwen, yo gen dwa gen dout tou, wi, Guerrier. Non, yo konnen. Gon sitwayen ki konnen, yo konnen. Konnen efektivman se yon. Yo konnen, y ap swiv li. Se yon polisye bò katedral. Depi wè yo rive sou li, sa vle di yo te gen enfòmasyon, yo konnen kiyès yo pral arete. Ou wè sa m di w lan? Kounye a, kòm se yon moun nan gen yon inifòm sou li, pou petèt pou evite eskandal, ou wè, donk yo fè l mache al nan machin nan, epi, paske, men menm nan ti bout videyo k ap sikile a, genyen youn nan moun yo ki di, n ap pran zam nan. Ou wè, sa vle di depi l fin monte machin nan, yo pran zam nan sou li. Ou wè, yo pran zam nan, yo pran zam nan sou li. Ou wè, e, donk, dam nan konfime ke li pa polisyè. Donk, pou moun ki te gen dout. Ok. Ou pa pran sèvis nan men l deja? Monchè, èske w sonje, alò, m imajine m kwaze dam sa deja. M pral fè w sezi, monchè. Pran ti dlo pou mwen, monchè. M kwaze l deja. M ka tonbe la. Y ap di m moun dam nan e moun Gonayiv, mwen m sezi mwen menm. Ah, e vre moun Gonayiv? Men yo di mwen bon, Gonayiv, mwen konnen ki di l gen biznis Tigwav, bagay konsa. Men gen dwa gen biznis kote l vle. Tout kote. Men nou ki te transfere Tigwav. On moun ki di m sa. Non, kiyès k ap transfere? Administrativman. Non, men li ka transfere tèt li. Oh, ok, ok. Li ka transfere tèt li. Non, li ka transfere tèt li, mèt la. Paske si dam nan pa pè, ok, pou l ap rantre anndan DCPJ. Ok? Pou l ap rantre anndan yon komisarya, pou l ap antre anndan direksyon jeneral lapolis, avèk inifòm sou li, donk, sa di pa gen anyen l p ap fè. Li ka deside l transfere tèt li Tigwav. Gen anpil moun k ap di m vizaj dam nan pa enkoni pou yo. Oh, bon, m di w, monchè, men sa k pase, yo di m depi se kote k genyen lajan k ap brase, li la. Sa vle di, e li k peye tèt li. Sa vle di, ou bezwen al achte, m pa konnen, yon tenm paspò avèk inifòm nan. Ok? Donk, li gon fasilite pou l rantre nan espas lan. Ok? Ou bezwen al DCPJ, se vre, se pa pou kòb yo fè sètifika de polis yo, men li menm, wi, depi ou bezwen l, sa vle di ou konnen moun isit, depi moun nan bezwen dokiman, l ap bay kantite kòb li vle pou l kapab jwenn li rapid, paske sèvis yo, nou konnen yo pa vrèman efikas. Yon ansanm de bagay ke m panse ke l ka. Gon oditè avize, e se moun mwen ka fè konfyans, Guerrier, se pa nenpòt ki moun anndan peyi a, li di m moun nan se moun Gonayiv, li se moun bò lakay li, li pa viv depi yè swa, se moun ki trè popilè nan zòn Ri Kristòf anba a. Se vre? Bò lakay ou wi. Sa se moun ki ka fè kredi Gonayiv. Se sa k m di, ban m yon ti dlo di. Mentnan, n ap pale tou la nan kontèks ensekirite, yon moun ki gen fasilite konsa o nivo de enstitisyon polisyè la, Se yon moun tou ou pa konnen ki gen dwa jwe wòl toutè tou pou pataje de enfòmasyon sansib de PNH lan a de gwoup kriminèl ki ap opere sou teren an tou. Son bagay grav ki rive la. Mwen sezi m sezi m oblije ri. Enkwayableman vrè. Donk si ta gen yon moun konsa anndan lapolis la pandan tout tan sa k pa gen anyen pou wè avèk lapolis, Dieu seul sait konbyen nèg oubyen konbyen fanm ki konsa anndan. Talè zanmi. Si yo souke kòn yo toujou, pwobableman yo ka jwenn de moun se soude yo soude kòn yo, yo pa fèt a kòn yo vre. Wi, wi. M ta renmen w pataje avèk oditè yo Guerrier. E Yon ti dlo di mesye. Pawòl monte drapo a. M ta renmen sa. Wi, non, alò yo di m. Sezi m tranble m pantan men tonè. Wi, alò yo di m ke li genlè te nan komisarya a, men Dèlma 33 wi. Men lè sa l genlè pa t gen inifòm sou li. Men kòm yo genlè konnen se yon polisyè li ye, epi y ap monte drapo. Yo wè l, li pa kanpe. Epi gen yon lòt polisye ki di l, poukisa l pa kanpe, y ap monte drapo. Kounye a, li di ke, bon, pye l ap fè l mal, eksetera, e sa k fè l pa kanpe. Oke? Epi kounye a, lòt polisye a genlè ap ensiste, wè, poukisa l pa kanpe, eksetera. Donk kounye a, e lè sa l di polisye a, men avèk yon responsab w ap pale la. Oke? Paske se yon enspektè divizyonè li ye. Li gen grad la. Èske w konprann? Sa vle di, ou gen dwa kwaze, yon polisye gen dwa te kwaze dam sa nan lari, menm lè w ta wè l pa sanble polisye oubyen w ta gen yon bagay, men w pa fouti, ou pa ka al abòde l konsa pou al di l, èske w se yon polisye? Idantifye w. Piske gen pi gwo grad pase w. Wi. Hein? Genyen yon sous polisyè ki di m Guerrier, e y ap swiv li depi kèk tan. Wi, y ap swiv li. Y ap swiv li depi kèk tan, e yo di m filatè a fèt sou li o nivo de komisarya Dèlma 33. Y ap swiv li. Wi, wi. Men ou konn sa k parèt, sa k parèt yon ti jan pi tris nan istwa la, nan yon ton ki pi serye, mesye dam. Men sa k parèt pi tris nan istwa la. Sous polisyè la di m ke misye, manzè gen bon rapò avèk moun DCPJ yo. Sitou nan sektè kote yo fè kazye jidisyè. E sa m di w la, mezanmi, li toujou la. Kote yo fè sètifika de polis yo. Mwen sa k pi grav la. Se grav wi. Se yon bagay ekstrèmman grav n ap pale de li la. Nou oblije ri paske franchman w ap mande kòman sa ka fè posib anndan yon peyi. Se ensolit. E vreman men. Men kijan mezanmi wo. Kòman pou yon moun fè gen reflèks sa a? Alò se pa premye fwa non, y ap kenbe. Wi, se pa premye fwa. Men gen yon konn wè tèt yo konn yon ti jan pa twò bagay, men sa a li menm se yon moun kòrèk. Wi, wi. Ou konprann? Oh, yon dam alèz konsa, zam ni bò kòt li, inifòm, ou konprann, grad enspektris divizyonè sou li, l ap woule BMW nan peyi a, l al nan komisarya Dèlma 33, l al DCPJ, l al direksyon jeneral, mesye. Bon, mwen l ap mache, li sanble mache kankou polisye tou, wi. Wi, mache kòrèk, nòmal. Eksperyans. Eksperyans, wi. Sanble sèl fòmasyon l pa gen. Wi, li mache byen dwat. Eksperyans. Li mache byen dwat, wi. Ok. Zanmi sa di m li konn vann bwason alkolize nan boutèy plastik. Li toujou nan imigrasyon, nan pakè, tout kote. Tout kote gen brase nèt. Wi, tout kote. Depi gen kote lajan ap sikile, ap brase, li la. Konprann? Piga m konnen dam sa. Monchè, lapolis ta dwe kenbe dam sa twò lontan, depi lontan, paske tande, pou yon enspektè gen tan, tout kote gen brase li prezan. Sa k pi tris la, se ke li rive nan direksyon jeneral, sa vle di li pi prè direktè yo. Menm direktè yo pa sekirite. Wi, wi. Bon, si yon fo polisye ka rive nan kare w, nou pa gen kapasite pou n konnen si l bon polisye ou pa. Nenpòt ki direktè jeneral la ki Bon. Bon, ou lòt bagay ankò. Pa egzanp, zanmi sa di mwen, e menm badj lapolis sa pa gen, ok? Kòman pou al idantifye fo polisye, men dènyè pwomosyon ki sòti a poko gen badj. A di, bon, la, y ap travay sou sa, bon, ou imajine? Wi, gen Wi, men nan ka dam sa, m pa panse pwoblèm sa poze. Non, paske l te la lontan. Non, la lontan, se 11èm pwomosyon. Wi. W ap gon ansyen badj, m pa kote la. W ap gon ansyen badj, epi w ap gen tou de rekonesans tou pa rapò a. Wi, bon, wi, w ap gen chèk la. Sou touche, sou chèk la, wi. Sou chèk, wi. Sou, m pa konnen, w ap gen li. Se pa vre? Donk sa vle di li fasil pou pwouve. Pou nan enstitisyon pandan tout tan sa. Si w fè pati de 11èm pwomosyon. Bon, ou wè moun yo konn abitye kraze l, wi. Dam sa a di mwen, yo, li konn ap vann, ay, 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 sitwayen. Ok, li konn ap vann remèd pou gaz nan ministè. Ak tout inifòm nan sou li. Mesye, bon m ale tande, pase. Ok. Talè, Johnny. M son nèg ki pa mal pou kriye, talè, se tris. Li konn ap vann remèd pou gaz nan ministè yo ak tout inifòm. M gen matant mwen ki konn achte nan men l, nan ministè lajistis. Èske w tande? E sa k fè m di w m kwaze dam sa yon kote, petèt nan kèk enstitisyon leta m ale, m wè l. Oh! Mezanmi! Ok, men ok, li te abitye, li te abite Lilavwa. Lilavwa, se vre. Ok, enfòmasyon. Wi, li di l ap fè foulay lontan. Fè di vre? Fè di li te abite Lilavwa vre. Ay, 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 ay. Oh! Kè de pwoblèm. Bon, men sa. Zanmi sa di m, yè, li gen yon zanmi l ki ba l talon nan DGI Dèlma 19 la. Yon ISGPN ankò. Ki ba li sa? Ki ba l talon, sa di, salye li. Li salye li, son, bon, yon, oh, enspektè divizyonè li ye, wi, frè. Mesye. Ki salye li. Ban m ba w zen toujou. Li konn vin nan imigrasyon Dèlma 31 an. Jedi a li te nan biwo a, li te vin pran, li toujou vin pran paspò nan biwo imigrasyon 31. Wi. Bon, dam k ap bwase. Aparaman, li gen ti ajans pa l. Non, men se. Bon, bon, ti dam sa pa gen ti koneksyon avèk nèg ak zam yo tou, non? Wi. Ah bon, byen. Oh, bon dam gen tout kilo sa, gen tout odas sa, gen tout kran sa, mezanmi. Mezanmi, oh. Li di, ok, li di, an sot nan lapolis la depi 2011. Sa vle di son ansyen. Ok, se yon ansyen, 2011. Nou an 2020. Li sòti nan lapolis la? Wi, sa vle di li sòti nan pwomosyon depi 2011. Sa vle di l ap mete inifòm lapolis sou li depi 2011 oubyen? Ou pa t janm t ap file yon polisye ki gen non sa? Non, non, an jeneral. Ou pa t janm gen mennaj polisye ki gen laj sa? M pa file fanm. Pou nou wè si e pa. Ok, bon mwen, bon mwen. Donk tout moun 31 k di m yo te konn wè l vre nan biwo a, wi. Biwo ki gen ONI, ki gen imigrasyon. Eh, pwoblèm, pwoblèm. Ah, ah, bon, ok, bon, sa, m pa konnen non. Alò, m ap repete. Alò, n ap di moun yo n ap pataje avèk de moun ki petèt konnen. Non, tout moun mwen konnen yo, m pataje enfòmasyon, se de moun ke mwen ka fè konfyans. Ok, misye di li gen lontan nan espas lapolis lan, li fè prizon deja, li te nan fineray yon ti frè m Latibonit. Mwen te wè l ap sèvi nèg Simo yo nan fineray la. Non, non, li fè prizon deja? Wi, petèt li ka arete l, m pa konn poukisa. Nan ki kad li fè prizon? Nan prizon ap sou moun konsa. Ok. Pwoblèm. Bon, e. Pwoblèm, mesye.